Mesye n ap gade la, se yon Ayisyen ki kite peyi l pou zafè pa bon, ki travèse nan peyi lòt bò dlo, wè si l ta jwenn yon lavi miyò. Men, podyab pou li, bagay yo te mal tonbe pou li. Li pa t ka jwenn travay, li te oblije lage nan lari ap mande moun degouden, wè si l ta jwenn yon ti moso pen. Se konsa lavi a te ye pou li, podyab. An nou swiv sa k pral pase. Oh Ayiti! Ayiti cheri! Gade mizè m nan peyi blan non! Ayiti! Jiskilè m a konn kiyès mwen ye? Li lè li tan pou m sispann soufri. M kite Ayiti vin nan peyi blan pou lamizè, lamizè swiv mwen. Kote m pase lamizè swiv mwen. Avèk move dirijan ke mwen genyen. Ayiti cheri. Mwen grangou. Bwote pa pale ti trip. M kouri kite lakay. Pou lamizè, lamizè swiv mwen. M pa konn si pou m moute, si pou m desann. M pran kanntè m vin nan peyi blan. Se lave men siye atè, se pito m te rete lakay. Oh Ayiti. Humm se lavi. Ban m rive pi wo pou m wè si pa gen yon bagay ki pi bon. Aimer, ces mots un instant me conduit vers toi. Même si je marche dans le noir, de pas en pas, j'essaie de t'affronter et de m'avancer vers toi. Et en sachant quand je te vois, mon cœur est en émoi. Toi la prunelle de mes yeux, l'os de mes os, une créature si admirable qui fait battre mon cœur à chaque instant. Toi d'une beauté esthétique, si magnifique et très pudique, mystique ou magique. Viens belle créature, je t'ai vue, car t'es angélique. Viens pour me combler d'amour et d'affection. Tu es ma source d'inspiration et encore ma passion. Et je vais t'aimer jusqu'à la fin de mes jours. Je t'aime, je t'aime, je t'aime. Francky le 10 heures, maître de la poésie. Bonswa frè. Sa ka deranje w dèske m kanpe w? Non, pa grav, e Ayisyen nou ye. Oh, glwa a Dye. Mèsi, m byen kontan ke w konn sa mesye. Frè m, m tèlman gon grangou la, m pa ka fouti sipòte. M pa konn kòman w ka jere m menm, menm lè se 25 goud sa w genyen. Silvouplè. Ok, ok, pa fatige w monchè. Nou se Ayisyen monchè. M sonje yon lè tou, afè m pa t bon menm tou. Oh, glwa a Dye. Sa m vle di w la, m te konn mande tou, men Dye fè gras. Ok, m panse sa ap ka ba w manje pou jounen an, ok? Ke Bondye beni w wi. Ou menm tou frè pa m, resevwa l. Mèsi, mèsi fanmi pa m. Oh mèsi, gen bon Ayisyen toujou. Gen bon Ayisyen toujou. Gen bon Ayisyen toujou wi. Gen bon Ayisyen k ap viv toujou. Men sa k fè m mal la, yo tout kite peyi a menm jan ansanm avèk mwen. Kounye a la, men se nan peyi ki pa menm pou mwen, ki pa menm pou li a, mwen rankontre avèk yon bon Ayisyen. Ayisyen sa yo t sipoze tounen lakay pou n al ranje lakay. Paske nou menm Ayisyen, se fèy bannann nou ye, Ayiti se pye bannann nan, se nan dèyè l nou sipoze tonbe. Kounye a mèt ban m 50 peso pou m al dèyè manje, pou m al manje. Oh, glwa a Dye, beni l pou mwen. Kenbe kè l pou mwen, Letènèl. M pral dèyè yon bagay pou m lage nan fyèl mwen. Ah, m santi m pa t alèz paske ke m pa te wè w, m fè jounen m pa wè w. Ah, m santi m pa alèz lè m pa tande w bebe. Ah, ok, ok, m kontan sa. E ou menm cheri, kòman w ye? Non, non, mwen m kontan anpil pou jounen an, pou moman an tou, ou konprann? Paske ou konnen jan m renmen w, ou konprann? Ou konnen mwen menm, moman pa m nan, depi se ou menm, m ta toujou renmen pase l ansanm avè w. Bebe, m pa w manti non. Konbyen fwa w blese yon fi? M pa janm fè sa paske ou konnen mwen menm jan moun yo di a e ou menm se sa m gen aktyèlman la pou ou konprann. M pa ta renmen w ban m manti. Non, non, jamè. Ok. Ok, ok. Monchè ou konnen m renmen w anpil. Mwen menm tou bebe, m tèlman love ou, anfen, s on bagay grav. Ok, ok. Paske manmi m pa Ayiti, epi se avè papi m m ap viv. M ta renmen prezante w papi m, paske nou gen twòp tan renmen an kachèt. M pa ta vle renmen an kachèt ankò. Kisa w panse? Non cheri, se yon bèl ide. Mwen menm tou m ta renmen konn papa w tou. Paske jan moun yo di a, depi nou renmen, fò nou ap konnen paran moun, ou konprann? Fò nou konn paran, fò nou konnen paran, fò m konn paran w. Enben, n ap fè sa. Ok. On fwa jodi an? On lòt jou. Jodi an m vle, bebe. Jodi an m vle. Men cheri, pa gen pwoblèm. M konnen se pou ou m ka fè tout bagay. M dakò, m byen kontan dèske se pou mwen ou prè a tou. Ok, ok. Kèt! Gad jan de moun ap byen pase. Imajine w, mwen m pou kò m. Mwen m bouke selibatè mwen menm. Mwen m ta renmen konsa tou. E kilè m ap konsa? Hum, de tout fason. Demwazèl. Bonswa mesye. Silvouplè, ou ka fè m kado 25 goud? Sa m fè pou ou? 25 goud m mande si w genyen. M wè m sonje bagay sa lè w ta pral ban m kòb la, lè zanmi w te di w non an, m pote l pou w tande. Eskize. Oh, mèsi anpil wi. Ou wè e pa vòlè l te ye vre non, ou wè e ti mandyan. Mesye. Poukisa madmwazèl? Eskize. Madmwazèl se lavi a ki mande sa. Si se sèl ou gen, ou pa bezwen ban mwen non. Non, m gen lòt. Men, achte yon bagay pou m manje. Bon, mèsi, mèsi madmwazèl. Ke Bondye beni w. Mèsi. Mèsi. Ayiti. Oh papa, ou genlè ap sòti? Ak mennaj mwen m vini la pou m vin prezante w. Kòman? Mennaj mwen m vin avè l pou m vin prezante w. Non, m pa gen anyen non. Bon w sezi m pale avè w ou jis ou bese w ap souke tèt ou pa janm di m anyen. Non, m pa gen anyen.